di sou pwojektè yo. Nou konnen li depi kouran 2008, li patisipe nan Digicel Stars. 2009, li patisipe nan Podium des écoliers, l al genyen an Guyane, je crois. M gen avè m Annie Alerte ki gen plizyè kolaborasyon la ki vrèman ap mache. Se premye fwa nou genyen l nan Tikè, fò m di w nou chache l anpil pou finalman l resi vini. Bonswa Annie, kijan w ye? Bonsoir Glorieuse, bonsoir Ticket Magazine, se yon plezi pou m la jodi an. Se pa ke, lè nou di nou chèche m anpil, se pa ke m pa t vle vini, men m toujou di ke èske m pa bezwen travay plis toujou avan m vini, paske m pa renmen jis vini nan entèvyou pou vini. Mwen renmen lè m vini nan entèvyou pou m ka jwenn pawòl pou m di. Kanmenm, depi 2008 a jodi an, nou gen anpil pawòl pou n di. Pa enkyete w, n ap gen ase tan pou nou pale tout. Ban nou nouvèl ou, Annie, kesyon etid, karyè. Evidaman, nou gen kolaborasyon yo ke nou genyen la. N ap pale de yo nan yon ti moman, men ban nou ti detay, ti nouvèl ou. Enben, depi apre Digicel Stars, m t al Gwadloup, m te ranpòte yon konkou Gwadloup defi Felicien, aprè m ale Giyàn, aprè m ale Matinik. Mwen fè vwalye avèk Gary Lubin, e osi mwen fè pati, mwen te fè pati de Haïti Cœur de Femme. Avèk Yole Derose. Avèk Yole Derose, ki te anpil bèl eksperyans nan lavi mizikal mwen. E mwen te jwenn chans tou antre nan komedi mizikal avèk Régine Monzier Trouillot, kote ke m te fè Le Roi Lion avèk yo. Epi aprè tout spektak sa yo, m te vin deside pou m al viv New York City, pou m ale lekòl. E kounye an, mwen se yon chèf, e mwen, m ap kontinye ale lekòl kounye a pou business management. So, kounye an, wi, nou la, nou kontinye, m ap fè lekòl, lekòl e mizik an menm tan. E li yon jan difisil, men. Kijan w jere sa, jisteman? Li yon jan difisil, men se sa nou chwazi. Mwen, jan m apèn sot ap di nou talè la, mwen menm mwen fè mizik paske se pasyon. Mizik se pa yon bagay ke mwen chwazi fè mwen menm. Se paske mwen fèt nan mizik, mwen leve nan mizik, e ou mèt tande nenpòt jan sa ye a, depi m chante kè m kontan, depi m monte sou yon sèn kè m kontan, depi m jwe mikwo kè m kontan. So mwen fè mizik paske se sa ki fè m viv, mwen fè mizik pou m viv. Men poukisa w soulinye jisteman ke ou fè mizik paske ou renmen sa? Èske kondisyon yo pa reyini? Èske ou pa jwenn tout sa ou bezwen anndan mizik lan pou ou menm ou epanouyi w? Poukisa ou fè presizyon sa? E je vais être sincère, mwen panse ke nou menm nan biznis mizik ayisyen an, li yon jan difisil pou atis, pou atis ayisyen paske E anpil moun, anpil nan nou konnen ke lè yon atis entènasyonal soti yon mizik, yon grenn mizik avèk yon grenn hit, li tou voye atis la ale, li pa gen pwoblèm pou albòm, pou whatever jan sa ye a. Li gen dwa jwenn yon konpayi siyen l, men konsa tou kounye an, moun yo pa prèske siyen ak moun ankò paske entènèt vin egziste, moun yo jis vann tèt yo apati de yon hit. Men malerezman nou menm an Ayiti, nou konnen kijan mache ayisyen an yon jan difisil, menm lè ou fin soti yon mizik ou fè yon hit avè l, Li mande w plis travay toujou paske pou yon atis viv li pa ka, se vre ke mwen fè mizik pou m viv men mwen pa ka viv sèlman de mizik paske. Èske se pa paske mache ayisyen an li pa fòseman estriktire menm jan avèk yon seri de lòt peyi jisteman kote atis lan kapab fè hit e li fè kòb avèk yon sèl grenn mizik? Tu as tout à fait raison ma chérie paske on n'est pas structuré nou pa gen koze estrikti lan nou pa ladan l ditou e Kounye an mwen wè gen yon konpayi isit k ap travay sou ede estrikti pou estriktire mizik ayisyèn nan, mwen menm ki vrèman ke m apresye anpil e ke m voye yon gwo chapo ba pou yo paske imajine w ke. Konpayi sa se? Mwen pa sonje non konpayi a, men mwen wè ke y ap fè yon trè bèl travay paske yo voye imèl ban mwen tou sa pou mande m pou m fè pati de konpayi a. Mwen vrèman apresye sa paske nou konn anpil, anpil chantè nan tan lontan, lè m di nan tan lontan, se kòmsi moun ki te pase avan nou yo, anpil nan yo lè yo mouri, se nan chèche lajan pou yo antere yo. So kounye an, nou wè gen de jèn ayisyen k ap fè pwogrè, ki ap chèche yon jan pou nou kapab mete plis estrikti nan mizik la. Sûrement w ap pale de Bureau Haïtien des droits d'auteur? E non, je ne pense pas que c'est ça. Paske m kwè li rele Discob Music, yon bagay konsa. Oh, Discob Music se yon aplikasyon ki gen kounye a pou pèmèt. Mwen vrèman twouve ke se youn nan pi gwo travay ke jèn ayisyen ap fè pou atis ayisyen an jeneral. Ok! Resaman, ou te nan Bayo tou. Avan m pale de dènye fwa m wè w sou sèn nan avèk Ti Paul Beaubrun, se te nan festival djaz, n ap gen pou nou pale de sa. Men pataje avè nou avan eksperyans ke ou fè avèk notaman Michael Brun, Ti Paul, Mikaben nan Bayou Tou lan, paske m te wè w te afiche nan plizyè vil avè yo. E fò m di nou ke Bayo Tour se on. Lè m kòmanse ba yo tou, se Marco Brun te mande m pou m te vin jwe kèk spektak avè yo. E aprè, lè Marco Brun rele m te mande, paske Ba yo tou se yn fanmi, se yn grand fanmi. Ou gen dwa kòm atis envite, ou pa fè pati de Ba yo tou. Men lè mwen fè 1 an ap fè pati de atis envite. Men lè Marco Brun rele m mande m pou fè pati de fanmi Ba yo tou, pou m fè pati de Ba yo, entegre nan Ba yo, kòmsi m, nenpòt kote ou wè Ba yo a ni ap la, nenpòt, paske mwen se Ba yo kounye an. E se te yon onè pou mwen paske avan tou, mwen te, kòm yon atis envite, m te pran plezi nan chante. Paske lè w al nan Ba yo, gen yon enèji ki egziste antre moun yo. Paske moun yo soti lakay yo pou yo vin chante, pou yo vin danse, pou yo vin enjoy, pou yo vin pran, pou yo vin ranmase bagay ke petèt ke anpil, gen anpil moun lè yo fè bal, moun yo pa al nan bal. Gen anpil moun tou, lè nenpòt lòt espektak ki fèt lan pa fèt, but anpil moun sòti pou ba yo. Paske lè yo sòti ba yo vin wè mwen menm, Mayko Brun, e Paul Beaubrun, Jay Perry, se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè. Se di ke lè m vin jwenn chans pou m pa, mwen m toujou di sa se yon chans paske enèji sa k ap degaje nan mitan timoun yo, mwen menm mwen jwenn chans avèk opòtinite pou m patisipe nan fanmi sa. Se yon gran pa nan lavi mizikal mwen. M sonje nou te gen antrevi avèk Michael Brun nan Ticket Magazine e li te presize ke Bayo tou jisteman te vle louvri pòt la pou mizik ayisyèn nan, nan de lòt kominote ki pa fòseman gen anpil dyaspora. Kijan, dyaspora ayisyèn m ap pale, kijan ann di etranje yo menm yo reyaji a prestasyon nou menm diferan atis ki vin bay yon lòt son ke yo pa fòseman tande, konn tande alòs? Enben, jan yo toujou di, mizik pa gen baryè, m panse ke Bayo ban m yon lòt chans pou m kapab ouvè bouch mwen pou m redi l e à haute voix. La musique n'a pas de frontières, la musique n'a pas de barrières, il y a pas une question de langage, il y a pas question de créole ou français, parce que si tu chantes en français ou tu chantes en créole et que gon moun ki la, l ap tande w k ap chante, se pa, avan moun nan chèche konnen sa w ap di a, c'est le son, c'est ta voix, c'est kòmsi moun. Se emosyon ou rive transmèt. Exactement, c'est l'énergie que tu dégages et tout ça. Epi sa vin pwouve ke, paske gen anpil moun ki vin nan Bayo ki pa pale kreyòl, ki pa pale fransè, gen moun se sèl anglè yo pale, e nan Bayo nou pa chante an anglè. Se an kreyòl, e lè nou fini, moun yo toujou vrèman, moun yo toujou enjoy sware a, se di ke moun yo renmen sa yo wè a, moun yo renmen sa yo tande a. Paske enèji ki egziste antre nou nan backstage la, lè nou monte sou stage la, ou ka wè l, ou ka santi l. Paske tout moun, kòmanse soti sou manager, tonbe sou atis, sou moun k ap fè son, menm moun ki responsab nou pou ba nou manje, tout bagay sa yo, moun yo ka santi enèji a. Sa fè, an nou di, 2016, m kwè, Zanmi sòti? Wi, se te an 2016. 2016. Depi 2016, nou wè w sou yon pakèt kolaborasyon, Trouble Boy, Harmonik, resaman. E kijan sa ye, kijan ou tonbe nan otan de kolaborasyon? E kijan ou menm ou viv li tou kòm atis ke yo solisite w? Pour le moment, je travaille sur mon projet, men avan m te sòti pwojè a, mwen te vle, lè m fin sòti Pi Bon Zanmi, mwen te vle pran le soin pou m chita travay sou pwojè m nan. Men, mwen te di tèt mwen, mwen pa vle sèlman yon chantez, mwen pa vle jis yon senp chantez, mwen te vle al lekòl tou. Paske mwen te pwomèt manman m, mwen sonje a 17 an, lè m ap desann egzamen filo, manman m te mande m, sa di, Ni, ou p ap fè lòt bagay ke mizik? Mwen te pwomèt li, manman, ban m yon ti tan, m ap fin kreye non m, apre sa, m ap pral lekòl, apre sa, m ap tounen nan mizik. Se egzakteman apre, lè m fin fè Pi Bon Zanmi, m al lekòl mizik, m al lekòl pou vwa Ozetazini, e lè m fini, an menm tan tou, mwen ale Columbia University, m ale pou m kapab vin aprann, pou m vin kapab yon chèf. Epi kounye a m ap kontinye al lekòl pou business management. Epi kounye a m di bon, kounye a m panse m pare pou m fè kèk, pou m retounen nan mizik, pou m kapab fè kèk featuring. Egzakteman. M te toujou al, m te toujou jwe sou stage, men m pa t ap travay pou m te fè albòm oubyen pwojè oubyen whatever, oubyen fè featuring avèk pèsonn moun. E until ke mwen fini avèk pwojè lekòl mwen, pa fini fini nèt, men omwen m mete pwojè lekòl la nan yon dimansyon kote ke mwen menm mwen kontan ak tèt mwen, kote ke manman m kontan li menm, epi tou mwen di bon, m ka kontinye la. Epi tou, e papa m, papa adoptif mwen alò, moun ki te fè mwen rantre Ozetazini, e li te toujou ap di m konsa ke mwen pa gen pwoblèm ke ou vle fè mizik, men m t ap kontan ke pou yo di ke ou pa yon sèl, ou pa yon senp chantez, men w se yon moun ou al lekòl tou. Epi bon, mwen fè sa, e jodi a li trè trè kontan, li trè kontan lè m pote premye sètifika m pote ba li, li te vrèman, vrèman kontan. Epi m di bon, kounye a m pare. Kounye a pou Harmonik, non, ban m pale de Trouble Boy avan. Lè Trouble ekri m sou WhatsApp, li di m. Donk se li ki solisite w. Wi. Trouble ekri m sou WhatsApp, li di m konsa ke, atis, m ta renmen fè yon mizik avè w, wi, e albòm mwen ap sòti, m ta renmen fè yon mizik avè w. Premyèman, se te yon gwo onè pou mwen, paske Trouble Boy se yon atis ke mwen renmen anpil. M te renmen l antanke atis avan tou. M te renmen Trouble paske m twouve ke nan mizik pa l, li trè fun, li kòmsi jan li pote mizik ba nou, kote ke ou ka bay blag epi w ap chante an menm tan. Mwen te trè, mwen depi tou piti, lè m ap leve, Trouble Boy se prèske menm laj avè m. Se di ke m ap leve, se nan menm jenerasyon avè m, m ap gade Trouble Boy k ap chante, m te vrèman apresye Trouble Boy. Kounye a, Trouble Boy mande m fè yon mizik. Epi m di, atis, ann fè mizik la non. Men m sonje m te di l jou swa sa, m di nou p ap fè yon mizik paske nou pral chèche hit, nou pral fè yon mizik pou mwen renmen, ou renmen, nou tou lè de renmen, epi moun ki kwè nan nou, moun ki travay avè nou, lè yo tande l y ap fyè de nou, moun ki rele, moun ki fanatik nou, lè yo tande l, y ap fyè paske yo se fanatik de atis tankou nou. Epi o final, moun yo renmen mizik la. Egzakteman. Epi l di, oh, mwen renmen sa w di a wi, paske tout atis lè w mande yo fè mizik, yo toujou di konsa ke yo pral fè hit, men ou menm mwen renmen. M di, men kisa ki pou fè mizik la hit? Se fanatik nou. So, si yo renmen sa nou fè a, se di ke l ap vin on hit kanmenm. Epi vwala, mwen rantre an Ayiti, se te an 2018, lè m rantre an Ayiti, fò m di w ke mwen, Trouble Boy se yon ti nèg ki plen talan, nou pa menm pran yon nwit pou nou fè mizik la. Fè mizik la. Ansanm, chak moun mete pati pa yo. Chak moun, egzakteman. Lè n rive nan studio, e lè sa mwen rete trè trè lwen. So, Trouble Boy te oblije vin chèche m byen lwen pou m kapab vin fè mizik la avè l. E lè l vini, m kòmanse pale avè l. Se lè sa a, m vin gen yon rapò moun ak moun ak Trouble Boy. M te konnen l antanke atis. Men nou pa t zanmi, nou pa t zanmi. Nou pa t, se lè sa a nou kòmanse pale, nou kòmanse. Epi se nan pale avè l nan wout lan, o kou de wout lè nou pral nan studio a, lè nou fini travay, m ap al lakay mwen, m di men tèt mwen, waw, men l se yon trè bèl moun. Epi m kòmanse nan pale avè l, pale avè l de jou an jou, epi nou vin devlope on zanmitay, jodi a ki pa menm zanmitay ankò, Trouble Boy se gran frè m, Trouble Boy se frè m, se yon moun, nenpòt sa m genyen, m konnen m ka rele l a minui, inè di maten. M ka konte, pa gen manti nan sa, nenpòt lè, epi lè n ap fè videyo an, se lè rive nan epòk, nan stad videyo an kounye an. Nou kòmanse fè videyo, epi m di, kèt! Men ti gason sa, imaj y ap vann de li a, se pa sa l ye vre. Ti nèg la se yon bèl moun. Epi m kòmanse pale avè l, epi kounye an m vin gen frè sa. Bondye, lanati, avèk mizik, ban m yon frè ke m p ap janm gen lajan, ase lajan pou m peye pou li. Epi vwala mwen m a Trouble Boy. Epi pou Harmonik kounye an, e se te nan yon spektak Paris, kote ke m t ap ouvè yon show avèk Tabou Combo, e o Zénith, pou 50 an Tabou Combo. Ane dènyè. Ane dènyè, epi m rankontre avèk Harmonik. Men, Maestro Nickenson, se yon moun ke m renmen anpil. Oh my God. Nickenson Prud'homme, se yon moun ke m adore, m adore antanke moun, m adore tanperaman l, m adore l antanke mizisyen, m twouve ke ki trè trè fò. Epi, depi nan zanmi, lè m te piti, m toujou ap di l sa, m di, Maestro, mizik ou lè m pa al lekòl lontan, paske m te nan abònman, m toujou ap fè mesye bis lan mete mizik, Zanmi an. Oh, se te toujou sa. Kounye a, epi, li di m, se vre atis, epi lè m fin chante, epi manadjè an, manadjè Rodney Noël di m, Annie, nou panse ke w ap sou next album Harmonik la. M te santi, m di, men, èske m sou latè? Èske sa m tande a, èske se vre? Epi vwala, vrèman, epi Maestro Sanders, ke se yon lòt moun ke mwen vin aprann dekouvri o kou de wout, e lè Maestro Sanders rele, Maestro Sanders di m, Annie, nou pral nan studio, m ap vin New York, n ap anrejistre mizik lan. M ale, m anrejistre mizik lan, e se te youn nan pi bèl mizik ke m chante nan studio, paske lè w ap chante a ti mesye sa yo, non sèlman yo ba w direksyon, men kijan pou w fè l, men kote pou w mete vwa w, men Sanders ekstraòdinè, mwen menm ti mesye Harmonik yo, m panse ke se youn nan pi bèl lekòl mizik ke nou genyen la kounye pou le moman, paske mwen m antre nan studio avè yo, mwen konn kijan yo travay, epi nou soti pete fyèl mwen, epi pete fyèl mwen ap fè wout li jodi a, mwen vrèman apresye sa. Talè ou evoke le fè ke ou te patisipe nan spektak 50 an Tabou an Frans. An nou pale jisteman de relasyon ou avèk Tabou Combo. Annie nan Tabou, m pa konnen, bay detay. Avan jisteman nou pale de pwojè pèsonèl ou, n ap tann albòm, n ap tann mizik, ba nou detay. E Tabou Combo, jan yo toujou di l la, e Fanfan Tibòt, e se papa mizikal mwen. Tout moun konnen ke Yòl Derose se manman mizikal mwen. M potko jwenn papa a. Ebyen, lè m kòmanse jwe avèk Tabou Combo, se yon zanmi m, bon, se pa zanmi m, se yon mesye ki pa menm yon Ayisyen, se yon Giyanè. Epi, mwen rankontre avè l, li tande m ap chante yo, epi li di, O! Èske w janm rankontre avèk mesye Tabou Combo yo? M di, non, malerezman, m poko rankontre avè l. Epi li di m, oke, Se avèk yo ou te genyen konkou. Konkou Gwadloup lan, egzakteman. Epi l di m, oh, m ap fè w rankontre avèk Tabou Combo, y ap kontan rekonèt ou, epi vwala. Epi lè sa, se avèk manadjè mwen, Sheila Whitaker, epi yo mande Sheila pou n al rankontre mesye Tabou Combo. Epi vwala, mwen menm avèk Sheila, vrèman, nou leve, nou ale nan yon restoran, e nou chita n ap pale avèk Fanfan Tibòt. Epi nan pale a Fanfan, Fanfan di, oh, epi se 50 an wi Tabou pral fete la. N ap tou pran w n al avè w Zenith. Epi se konsa relasyon mizikal mwen kòmanse avèk Tabou Combo. Kounye an m ka di w ke Shoubou, Fanfan. M te wè w Matinik tou. Oh, m tout kote. Dayè, m te sèlman fi yo te pran pou 50 an yo, paske m fè Matinik avè yo, m fè New York 3 fwa, 4 fwa avè yo, mwen sot fè Nuit d'Afrique avè yo, e mwen fè Matinik avè yo. Se di ke, e mwen gen anpil lòt spektak, m pral Gwadloup avè yo, m prale Giyàn avè yo la. Kòmsi m pa, Anie Alerte pa nan Tabou Combo, nan djaz lan, men Anie Alerte se pitit Tabou Combo. Se di ke mwen gon pil papa, e lè m sou sèn avè yo, mwen toujou kontan, mwen toujou kontan paske yo toujou ap di ke nan mizik ayisyèn, yo pa fè wout pou sa k ap vini, mwen m pa ka di sa paske mesye sa yo, yo ban m anpil lanmou. Menm jan Yòl te pran m depi a 15 an, antre m nan Haïti Cœur de Femme, e se Dayè m toujou di sa, moun sa ki la jodi a se travay Yòl Derose, epi jodi an, mesye Tabou Combo deside pran m pou kontinye fè wout la avè m, m se yon moun beni. Dènye fwa m wè w sou sèn ann Ayiti, se te an janvye 2019 la, ane sa, wi, ane sa, m kwè nan festival djaz, ou t ap chante avèk Paul Beaubrun, men m remake ke, bon, depi ane an kòmanse, ou pi prezan ann Ayiti, ou pi prezan nan, pou fanatik yo, ou chante plis, ou fè plis spektak, kisa ki eksplike ke an 2019 lan, ou pi prezan konsa ann Ayiti? Èske se kolaborasyon yo oubyen m pa konnen se yon desizyon ke w pran, w ap pi prezan pou fanatik ou yo isit? E m te konn toujou jwenn anpil ti konplent sou entènèt la. Oh, Anie Alerte, ou pa ka atis ayisyen, ou pa janm rantre ann Ayiti pou vin jwe pou nou, nou bezwen w vini. M te toujou jwenn sa. Men, jan manadjè m te konn toujou di, li toujou di ke mwen vle w rantre Ayiti lè w pare, lè w gen bagay pou prezante moun yo. Se vre ke moun yo renmen w anpil, men m ta renmen w pa jis ale Ayiti pou al pase vakans sèlman. M konnen w renmen Ayiti anpil, men m ta renmen lè w rive Ayiti, ke w al jwe pou moun yo ka jwenn kote pou yo kapab jwenn ou, pou yo vin danse, pou yo vin chante avèk Anie Alerte. Ebyen, an 2019, lè Ti Paul, se te pou albòm Ti Paul dayè m te rantre. Lè Ti Paul mande m, nou ta pral Jakmèl, nou ta pral travay sou albòm Ti Paul, epi Ti Paul di m, oh, m ap jwe nan Pap Jazz, wi, m ta renmen ke w la avè m. Epi m di l kareman, oh wi! Paske 2019 m vle pi prezan an Ayiti. E se si pwojè m nan sanse fini tou, m te vle pou m, lè pwojè a pare, lè m, pou m ka tounen Ayiti, epi ke, kòmsi m ap pran moun yo step by step. Se ti pa ti pa pou n tonbe kote n vle rive a, jan m toujou di l. Epi nou kòmanse, m kòmanse jwe an Ayiti, epi pwomotè yo kòmanse rele m plis tou, paske anpil pwomotè pa t janm te konn rele m. M gen enpresyon yo te panse m pa t gen papye oubyen whatever jan sa te ye a. Epi m kòmanse jwe an Ayiti, epi avèk kolaborasyon yo, tankou Trouble Boy, lè mizik mwen ak Trouble Boy la soti, kounye an m ap jwe ak Trouble Boy Sendomeng, n ap jwe Okap, nou jwe Foubar avanyè, nou gen yon lòt spektak Okap la le 16, epi tou, Dine an blan Okap. E kòmsi kounye an moun yo wè m vin an Ayiti, fanatik yo, oh, m gen de seri de moun. Se tankou yon, kòman, lè domino yo ap tonbe, m bliye kòman yo rele jwèt sa, depi youn tonbe, epi tout tonbe. Tout yo tonbe nan plas yo. Wi, egzakteman. Pandan w evoke le fè ke gen de moun ki petèt panse w pa t gen papye, tou kase ti moso avè nou, ou pati avèk tout afè w an règ, epi w al etidye. Ban nou detay, paske mwen m anvi konnen. Ebyen, se papa adoptif mwen ki te rantre m, ki rantre m Ozetazini. Lè m rantre, fanmi m regle tout bagay pou mwen, e erezman, Lolo, j'ai mon Lolo à moi. Se ki Lolo? Epi tout bagay, Lolo se Lolo. Ok, bonswa Lolo. Epi tou, jounen jodi an, tout, erezman, tout bagay mwen, m pa pati avèk papye, m pa pral bay manti sou sa. Se yon bagay m toujou di, mwen pati avèk viza, e men m te gen fanmi m, fanmi m ki te deja plase tout bagay pou mwen, pou te ap tann mwen. E la famille Alerte te pran m an chaj, epi jounen jodi a, tout bagay mwen anfòm. Kounye a, albòm, pwojè ke ou gen, si se albòm, kisa w ap bay piblik yo? Annie, nou pa vle, nou wè kolaborasyon yo, nou wè sa sa bay. Annie, kisa Annie ap pote pou nou? M pa vle rele pwojè albòm, mwen plis rele, m di s on pwojè, s on pwojè. Se yon pwojè ke mwen m ap ancheri, paske se pral premye pitit mwen, se pral premye bebe m ke mwen ap fè nan karyè mizikal mwen. M pa vle l nenpòt jan, paske m gen yon pati fanatik ki tèlman eklere, e moun yo konnen sa ki bon, m pa ka soti nenpòt bagay, se sa k fè m oblije ap tann, m ap tann ke mwen fin travay tout bagay, m pa ka bay dat. Paske m pa renmen ap bay dat. Kouran 2020? Avan ane a fini, m ap soti yon bagay. M ap soti yon mizik a tout yon videyo. Ok. Omwen nou ka kenbe sa nan men nou. Wi, avan ane a fini, m ap soti yon mizik a tout yon videyo. M panse an oktòb, m ap soti yon mizik a tout yon videyo. Men pou kounye an, e pou rès mizik pwojè a, yo gen pou fè yon ti tann tou piti ankò. Paske yo ka tann. Dayè m toujou di nou p ap kouri. Nou p ap kouri paske lè m te cheni, yo te cheni avè m. Jodi a m papiyon, yo la avè m. Lè n ap tounen èg, n ap tounen èg ansanm, n ap fè wout la ansanm. Paske nou pa ka etenn, se yo ki gaz mwen, mwen m se dife a. Yo p ap janm lage m, se di n ap toujou gen ase flanm pou n kontinye vanse. Nou pa prese. Ki rega ou gen sou biznis mizik an Ayiti kounye a? Li yon jan difisil, fò m di w sensèman, paske tèlman gen talan an Ayiti, mwen menm, zanmi m, sè m ki ede m ekri sou albòm mwen an, ki sou pwojè m nan, se Medjine, m toujou di sa, m twouve ke Medjine gen anpil talan, m twouve gen anpil jèn ki tèlman gen talan pou le moman, e ke m pa twouve mizik, biznis an Ayiti ap fè nou jistis, nan sans ke, pwomotè yo, fò pwomotè yo kòmanse pran bagay yo pi o serye tou, nan sans ke m di sa, paske fanatik la pa pè vin peye 20 dola ameriken pou l vin wè atis la, men si l konnen ke l ap vini pou vin wè yon show. Kòm, mwen m panse ke nou menm, biznis mizik la, pou n kapab plis estriktire l an Ayiti, se pou n kòmanse respekte travay lòt plis. Si nou respekte, si w se chantez, mwen m konnen ke pou fè yon mizik li difisil, vwa l nan studio, anpil fwa, enspirasyon pa vini fasil. Lè moun nan soti yon albòm, fò nou achte albòm nan. Sispann achte bootleg nan lari an. Paske, jiskaprezan, mache nou an pa gen anpil lajan, men nou menm fanatik yo ki renmen nou an, se pa sèlman ba nou love la sou entènèt. E m toujou di l, mwen m di menm ke yon fanatik ta achte mizik mwen sou entènèt la, lè m ap siyen CD a, fò w vin achte CD a tou. Paske m vle wè w anfas, m vle santi ke m pa viv avèk wobo. Se pa wobo k kanpe avè m depi m te kòmanse. Pa rapò a sa, gen de moun ki ka di w, a men nou pran l sou entènèt, a nou pa gen kòb pou n vin pran kopi dijo la. Ah, men vini nan, paske yo ka di w peyi an di. Men vini nan spektak la. Vini nan spektak la kanmenm. Si w genyen mizik lan, si w achte l sou entènèt deja, m pa ka mande w achte l 2 fwa. Men lè m ap jwe yon kote, vini. E m toujou di l, lè w vini, ann fè ti foto ansanm, ann fè ti pale. Si w bezwen konsèy, ou bezwen mande, paske mwen menm, se la m kòmanse tou, e m toujou di l, si gen anpil jèn ki konn chante, si w bezwen yon konsèy, pou kounye a m poko gen lajan ke m ka ofri jèn parèy mwen nan biznis mizik lan, men si w bezwen konsèy, ou bezwen konnen kisa w ka fè, ou bezwen yon moun ou ka pale avè l, ki ka ede w fè yon pa an avan, pale avè m. Lè w wè m yon kote, vin kote m. Pa sèlman ti foto pou n fè ansanm, ann fè ti pale. Mwen, m vle pou yo zanmi m, m pa vle pou yo jis fanatik mwen. Donk ou gen yon relasyon vrèman, vrèman trè sere avèk fanatik ou yo? Wi. Se sa k fè m pran le swen, m pran le tan, mwen reponn tout mesaj fanatik mwen. Ou wè si m pa reponn yon mesaj. Tout mesaj? Tout mesaj fanatik. Ou konn, si m pa reponn yon moun, konnen ke sa w ap di, si w ekri m kòmsi pou di m, Annie, ou bèl, bagay, oh, merci beaucoup, m ap souri, kòmsi, m gen dwa pa reponn yon mesaj konsa, men si se yon bagay ki trè, ki kòmsi ki enpòtan ke ou mande m yon konsèy sou lavi, m ap reponn ou, m ap reponn ou paske m konnen, mwen menm, dans un temps m te bezwen sa tou. Dans un temps, si Bondye pa t mete Yòl Derose, Emeline Michel sou chimen m, moun sa yo ki ede m jodi a, ki fè, James Germain, Erol Josué, se de moun ke lè m te konn santi m vrèman fatige, m ap bay vag, se de moun ki di m non, pa gen dwa bay vag, paske ou gon rèv, se swiv rèv ou, pa ka bay rèv ou vag. So, timoun sa yo tou bezwen de moun konsa ki pou pale. Mwen menm, se vre ke gen anpil, anpil travay ki rete m pou m fè, men nan ti sa m konnen, nan ti eksperyans mwen fè, nan ti boule m boule nan dwèt mwen, m pa ta swete w boule menm kote a. Se pou yo vin pale avè m. Si m tonbe nan yon twou, m pa ta renmen wè yon jèn parèy mwen al tonbe nan menm twou a. Se sa k fè, lè m ap ba yon moun yon konsèy, m pa vle w gade sou sa m te fè oubyen sou pase m pou w vin reponn mwen. Si w wè m ba w konsèy, se paske mwen m pran ladan l, m p ap vin kite w tonbe nan menm twou avè m. Donk w aprann yon bagay ou vle pataje. Egzakteman, m p ap kite w tonbe nan menm twou avè m menm. Ou se fanm, ou chante avèk Harmonik, gwoup konpa, ou chante avèk Tabou Combo, konpa. Pa gen anpil fanm ki chante nan konpa, pa gen anpil fanm devan djaz yo. E nan biznis mizik la an Ayiti, gen de twa fanm, men jeneralman, fanm yo, yo toujou ap eksprime difikilte ke yo gen pou yo pèse nan biznis la pa bò isit. Ki rega ou sou sa? E kijan sa te ye pou ou? E O kòmansman, li pa t fasil paske pa gen anyen ki fasil, paske lè w ap chante, lè, mwen menm chante Harmonik, tankou dènyèman m fè yon bal avèk Harmonik Okap, te ekstraòdinè. Li te ekstraòdinè paske fanatik yo te la pou chante avè mwen, men o kòmansman, li te difisil pou mwen paske anpil gason, m toujou ap di tèt mwen, oh, Ti mesye sa yo tèt fè mal yo ye, kòmsi gen anpil gason, lè w pral chante avè yo, se pa lavwa ki enterese yo vre, se pa sa w ka pote nan djaz la, men se pito kò w oubyen whatever, jan l konn ye a. Men mesye sa yo, fò m di w sensèman, Harmonik se yon pil frè ke m genyen nan Tabou, se yon pil papa ke m genyen, tout ti mesye Harmonik yo respekte m kòmsadwa. Yo fè bagay la vin pi fasil pou mwen. Tankou Magdi ap di m avan yè, Sister, gen kò, m vle wè w, ou plis parèt nan mizik, nan biznis mizik la. M konnen w kapab. Se vre ke m pap di w pou vann kò w, non, men m vle, kòmsi m vle tande plis mizik. Kòmsi mesye sa yo, lè yo gade m, yo pa wè m tankou yon fi, kòmsi yo ka dòmi avè l. Yo plis wè yon fi, yo ka ede avanse, yo ka ede chante, yo ka ede kontinye. Petèt ke sa se yon benediksyon pou mwen. So, kounye an, èske m se yon chantez konpa 100%? Non, m pa yon chantez konpa 100%. Men m renmen konpa, m p ap kache di moun sa. M pa yon moun ki ka al nan bal souvan, souvan, paske mwen, m se yon moun ki renmen dòmi. M renmen ti dòmi m. Li pa evidan non pou dòmi avèk sa w ap fè a kounye a. Men chante nan yon djaz konpa kote ke gen pil gason sa yo, li bon pou mwen paske nou nan yon mond kote ke se gason sèlman prèske ki domine. So kounye a lè w jwenn gason ki kanpe dèyè w, ki di w ou gen bwa dèyè w, nan ou pa pou kont ou. Se di ke mwen menm, li vin pi fasil pou mwen. Ki relasyon avèk Ayiti? Ou vini chak ane, ou vini, m pa konnen, chak 6 mwa, ou vini an vakans, fanmi w la toujou? Detay, la se mwen k ap pale. Mwen gen kèk fanmi, mwen gen kèk fanmi Ayiti toujou, manman m toujou Ayiti, ti frè mwen Ayiti, men sa ki genyen an Ayiti, mwen menm avèk Ayiti, se yon pwason kraze nan bouyon. M mèt santi tout mond la ap tonbe sou mwen. M mèt santi lavi pa ka mache. Depi m mete pye m, depi m desann avyon an, m touche sòl la, m santi tout bagay anfòm. Mwen mèt pa t gon goud nan pòch mwen, depi m rive Ayiti, kè m kontan. E kijan w viv, ann di, konjonkti sosyopolitik peyi a, menm lè ou deyò? Li fè m mal anpil, m se youn nan moun ki touche anpil paske anpil moun pa konnen sa, Ayiti, moman sa yo fè m anpil tò paske m gade manman m k ap benyen an san nan, paske l te pran bal an Ayiti an 2004. Se di ke mwen konnen sa sa vle di, mwen konnen sa sa vle di e nan eta peyi a ye la kounye a. E se pa yon bagay mwen renmen soulve paske se yon bagay ki te vrèman, vrèman blese m, men nenpòt lè m gen pou m pale avè l, pou m pale de sa, li get me emotional, e m pa renmen sa. E an 2004, m te lekòl kote ke, m te lekòl lycée de jeunes filles, epi manman m pran bal, kote ke mwen, se sa, se rezon sa ki fè mwen m kite Ayiti dayè, paske, malerezman, m pran bal la, men erezman, se te yon pwofesè m ki te rekonèt mwen, ki wè manman m atè a, ki pran l, ki kouri mennen l lopital. Ou imajine w ke m se yon timoun, j'avais 12 ou 13 ans, epi, je crois que j'avais 12 ans, 12 ou 13 ans, epi m ale lopital, lè m rive lopital, m jwenn manman m kouche benyen nan san l. E se di ke sa p ap janm ranje m, sa p ap ranje m paske, anpil fwa m konn lòt bò a, lè gen gwo bagay an Ayiti, m pa ka dòmi. Paske kè m se Ayiti, tout Ayisyen. M renmen Ayisyen anpil, mwen renmen, mwen renmen, m t ap renmen wè peyi m ap vanse, m t ap renmen wè ke menm jan ak tout moun nou ka al nan bon lekòl, nou gen bon lopital, moun yo gen, nou, paske timoun jodi se granmoun demen, si n pa gen bon edikasyon jodi a. Mwen menm se bagay ki plis touche kè m, lè m nan yon machin epi timoun ap frape vit la, ap di m, ap di pou m ede yo. Bon, avan yè m nan yon machin epi gen yon ti nèg ki frape vit la, m desann vit la, epi ti nèg la di m, bèl manmi, e pa lajan non m ap mande w, m bezwen yon valiz pou m al lekòl. Sa te touche kè m, paske m wè m nan yon peyi kote ke, m pa di nou rich, m pa di nou plen lajan, men nou gen ase richès pou nou ta kapab konvèti an lajan, pou nou kapab ede peyi a vanse, pou nou ka ede Ayisyen parèy nou. E mwen m panse ke peyi a, nou bezwen repanse bagay yo. Bagay yo pa bon. Bagay yo pa bon paske m al nan peyi kote ke mwen wè kijan moun viv, kijan moun ta sipoze byen viv. Bon, mwen pa menm mande pou nou ta fè Ayisyen byen viv, men fè yo viv. Paske se pa viv n ap viv. Moun yo ap siviv, moun yo ap goumen. Moun, ou imajine w ke w nan yon peyi kote ke dola ameriken an ap monte, tout bagay ap monte, moun nan pa, gen de moun m konnen an Ayiti ki p ap fè 1000 goud pa jou, kisa w voye yo fè? Bagay lan difisil. Fò yo repanse pou peyi a. Mwen pa di ke nou ka fè sa nou pa ka fè, mwen pa di, men ti sa nou genyen yo, nou ka itilize yo. Se grès kochon an kwit kochon an. An nou repanse bagay yo. Mentnan, talè a, ou di nou ke ou reponn otan ke ou kapab mesaj fanatik ou yo. M ta renmen konnen kijan ou jere kont ou yo sou rezo sosyo yo. La, m ap pale de kòmantè asid, asèb, negatif, pozitif ki vin jwenn ou. M gon egzanp nan tèt mwen, dènyèman, yon moun ki t ap di, a, men tifi sa pa fin twò bèl. Epi ou reponn li avèk yon sajès, bon, anpil moun te pale de sa. Kijan ou fè? E paj mwen yo, se pa sèlman mwen menm k ap jere yo. Staff management mwen ap jere yo tou. Men, mwen toujou pran le soin, menm on fwa pa semèn. Tankou m gen dwa gon jou la, m al lekòl di lendi o vandredi. M gen dwa di, jodi samdi a, m ap pran l pou m pale a fanatik, kòmsi pou m reponn tout mesaj mwen yo. Men, lèswa avan m dòmi, m toujou make sure ke mwen li kòmantè, mwen reponn kòmantè, mwen reponn mesaj. Sa depan de jan m, de nivo fatig mwen. Lè m te wè mesaj sa, m te gen dwa pa chwazi reponn. Paske anpil fwa, moun konn ekri m anpil vye kòmantè, bagay negatif, m pa reponn. Men m te deside reponn li paske premyèman, se t on fanm parèy mwen ki te di m li. E dezyèmman, se t on fanm nwa parèy mwen, on ayisyèn parèy mwen ki di m li. E pa de, kèlke jou avan sa, m te gen yon ekspoze nan klas mwen, kote ke yo t ap pale ke gen anpil timoun k ap leve e ke se pawòl moun k ap sot nan bouch moun ki kokobe yo, ki fè yo anpeche yo avanse. E m konnen ke m gen anpil jèn timoun k ap swiv mwen, m gen anpil timoun nan bazaj kòmsi 10, 11 an. Mwen gen paran ki konn ekri m mesaj. Bon, gen paran ki ekri m ki di, Mani, pitit mwen fè m fè foto mete nan chanm ni. Ou konnen jan timoun toujou renmen lè nan chanm yo pou mete Barbie, tout bagay sa yo, se foto m, se ou menm ki nan chanm ni. M di kèt. Gon epòk e postè atis. Wi, m di fò m reponn, paske fò m reponn pou ti pitit sa, fò m reponn pou timoun k ap vini, pou lè on moun vle fè l santi ke ou pa bèl, ou pa gen plas ou nan sosyete a, sa w ap fè a pa bon. Se pou mwen, mwen di m ap reponn demwazèl la pou tout rezon. M ap reponn li premyèman paske se yon fi parèy mwen. M ap reponn li paske m konsidere l kòm sè m, paske l se ayisyèn. M ap reponn li paske jèn timoun k ap vini yo bezwen yon moun ki pou pale, pou yo konnen kisa pou yo reponn lè yon moun vle fè yo santi ke yo pa merite plas kote a oubyen yo pa bèl ase. E lè m reponn li mesaj la, m pa t reponn li pou m te deranje l ni blese l. Mwen di l ke, men avan m reponn, m al gade foto moun ki di m sa. W al gade pwofil li a. M al gade moun nan. M wè se yon trè bèl moun. M di, oh, se di sè m anvi di m ke m oblije sanble avè l pou m bèl. Men lè m gade byen mwen, m sanble a sè m. Se di si sè m di m pa bèl, li pa bèl tou. Mwen di l, ma chérie, premye bagay pou m di w, mwen kontan paske ou felisite m pou vwa m, ke m vrèman apresye, men an menm tou, bon, menm tan tou m ap fè w sonje ke bote pa vle di sa yo ba w nan liv la pou w ap li a. Sa yo di w, yo di w pou yon moun bèl fò cheve l swa men longè oubyen fò li wouj oubyen fò li, m di non, m di cheri bote, sa se pa kritè e se pa sa bote a ditou. Non, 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 non. Bote a, se gade m nan glas e ke mwen fyè de tèt mwen, m di kèt, manman m mete yon bèl fanm sou latè. Mwen m chak lè m leve lè maten m gad tèt mwen nan glas, m kontan paske m twouve ke manman m mete yon moun sou tè ki renmen tèt li, yon moun ki konnen pou kisa l la, yon moun ki gon vizyon, yon moun k ap goumen ak lavi. Mwen m s on bèl moun. M pa konn pou lòt moun, mwen menm chak mwen gad tèt mwen nan glas, m konnen ke m ap goumen. Mwen anvi toujou, mwen anvi ke moun ki antoure w pataje. M s on bèl moun. Ok, so kounye an, kijan w vle kounye an pou m pa reponn ou, pou m fè w konnen ke sa w pran pou bèl la, e pa li k bèl la cheri. Se mwen k bèl la. Pandan w ap pale de relasyon, de jan fanm dèfwa trete fanm, de, m pa konnen, animozite ki konn genyen dèfwa antre fanm, m notifye ke ou gon valiz ED, ou nan lojik fanm kore fanm, fanm ap pouse fanm monte. E mwen menm, mwen kwè Princess Eud son fanm ke m renmen anpil e tout moun konn sa, son atis ke m ap mouri pou li, ke m twouve ki travay trè byen, albòm, dènye albòm li an te ekstraòdinè, m achte albòm li, epi lè li fè m konnen ke li gen, li pa li fè m konnen, li ekri sou entènèt la ke li gen yon koleksyon k ap soti gen valiz ladan l. Mwen ekri stylist mwen, mwen di l ke m bezwen youn nan valiz Eud yo. M te gen dwa ekri Eud, m di Eud fè m kado yon valiz. M di non m p ap fè sa. Mwen mande stylist mwen achte valiz la pou mwen paske fò m gen yon valiz. Se menm jan tou, m toujou, m depanse nenpòt kòb pou m mete rad sou mwen, pou m achte yon linèt, m achte linèt trè chè, men kounye a pou sa m pa ta ka achte yon bèl valiz ke yon sè m ki nan mizik k ap fè efò fè pou mwen, fè pou nou tout an jeneral. Mwen m panse ke fò tout moun al chèche, al achte valiz Eud yo, paske yo trè bèl, yo, pa gen kote m pral nan bal m kenbe l nan men m, pa gen kote m prale m pa al a valiz sa. Mwen m twouve ke se yon bagay pou nou kore, fò nou aprann kore moun ki sanble nou, fò nou aprann kore moun ki ap fè menm bagay avè nou. Si n pa kore yo, lòt moun pa bezwen kore, paske si ou menm ou konn sa ki bon pa kore yo, lòt moun yo, yo konnen sa ki bon tou. Di moman ke yo wè w ap kore sa ki bon, y ap kontinye kore sa ki bon. Wi. Èske nou mèt atann yon kolaborasyon Eud? Chak jou m ap mande l sa. Chak jou m ap mande l sa. M di Eud, bon, lè l di m, bon, ma chérie, m p ap fè mizik ankò, m di Eud, si w pa fè mizik ankò, lè n fini mizik mwen. Li di sou pwojè m nan n ap jwenn Eud kanmenm. Paske se yon atis ke m apresye, ke m renmen anpil, anpil, anpil. Anie Alerte, ki ap ba nou mizik an oktòb, m sonje sa, ak tout yon videyo. Ou pa bliye. Non, non, pwojè a ap sòti trè trè byento. E ki kote n ap jwenn ou sou sèn, k ap chante, danse pou fanatik yo? Le 9, m ap El Rancho avèk Harmonik, avèk Nu Look. M gon bal avèk Harmonik le 9. E m swete wè nou tout le 9. Epi m gen yon lòt spektak le 10, m ap tounen Okap pou Dine an Blan. Epi m gen yon lòt spektak le 16 e avèk Trouble Boy Okap ankò. Aprè sa, m kwè ke m sipoze jwe Sendomeng, m sipoze an Gwadloup an oktòb. Anpil spektak pou moun ka konnen, swiv mwen sou rezo sosyo. Paske Anie Alerte, ANIEALERTE, se sou non sa mwen sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, everywhere. Se la pou yo swiv paske m toujou mete dat yo, m toujou make sure m fè ti videyo pou m ka pale avè yo, m di yo ke se la m ap ye pwochèn fwa. Kiyès ki nan staff ou? Paske ou mansyone stylist ou, ou mansyone moun k ap jere kont rezo sosyo yo pou ou. M santi ke w gen yon ekip byen, byen estriktire ki antoure w. Mwen gen ekip ekstraòdinè. Mwen gen anpil nan staff mwen ki se New York, mwen gen ki Florida, mwen gen tou ki Ayiti. E m pa ka site non chak grenn paske m pa vle bliye okenn moun, m pa fè jalouzi, men staff mwen danble, m gen anpil, anpil moun nan staff mwen. Se de moun ki kwè nan mwen, ke m kwè nan yo tou. N ap fè wout la ansanm, menm jan avèk fanatik mwen nan staff mwen tou wi. M renmen sa. M pa ta ka kite w ale san m pa pale w de Mika. Mika Ben. Zanmi, patnè, petit ami. Non, Mika se zanmi m, se moun ke m fè mizik avè l. Dayè, Mika travay sou pwojè m, e pwojè m ap soti la kounye an. Mika se yon moun ke m apresye. Lè mwen te pale l de pwojè mwen, li te pran m avèk kè ouvè pou n al travay nan studio Carlfred. N ap travay e Mika se yon moun, se kòlèg de travay mwen, jan m te ka di. Nou nan bayo ansanm, nou travay ansanm, e m konnen ke moun yo fè anpil pale, anpil sou sa, paske. Ben, yo fè asosyasyon rapidman. Paske, paske. Nou jwe sou sa tou. Wi, Mika te fè yon blag sou sa, tou sa. Men Mika se zanmi m, nou fè mizik ansanm. Anie Alerte marye, gen timoun, fiyanse. Ba nou detay. Anie marye. Mesye yo bezwen konnen. Men wi, mesye yo bezwen konnen. Cœur à prendre. J'ai un Lolo. Bonsoir Lolo. Sa fè 2 fwa ou site Lolo. Il est très cher ce Lolo. J'ai un Lolo. M gon moun k ap lolo m, m gon moun nan lavi m, m gon moun ki pou ede m goumen. E m vrèman, mwen vrèman fyè. E m pa konn si se Lolo l rele, men je sais que j'ai un Lolo. Attends, ou pa konn si, ou pa konnen? Ou di ou pa konn si se Lolo l rele? Men j'ai un Lolo. C'est tout dit. Wi. C'est tout dit. C'est tout dit. C'est un plaisir, Anie Alerte, pou n te resevwa w. Sonje sa m te di w lè n ap kòmanse a, n ap jwenn ase pawòl pou n pale. Ah, nou fè plis ke 30 minit, wi. Wi. Men nou te kontan genyen w e se evidaman premye fwa nou genyen w nan Tikè Magazine, donk nou te dwe pwofite. On dènye mo pou fanatik ou yo, pou fanatik Tikè yo k ap gade w. E dènye mo, m ap retire linèt la paske se yon mesaj ke m vle pase. M vle di tout fanatik mwen, fanatik k ap gade emisyon sa jodi a, lavi pa gen anyen ki fasil. Konn sa w vle, konn kote w vle rive. Konn poukisa w ap viv, konn poukisa w ap goumen. Chak maten w leve, fè yon lis, mete l nan tèt kabann ou. Di tèt ou se pou sa w ap viv. Chèche bay tèt ou yon rezon. Si w pa bay tèt ou yon rezon pou viv, w ap bay vag. Kontinye vanse. L ap difisil. Li ka parèt enposib, men l pa enposib paske gen moun ki fè l, ou ka fè l tou. Kontinye vanse avèk anpil detèminasyon, anpil disiplin. Pa kite disiplin dèyè timoun. Talan se 20 pousan li, 80 pousan an se disiplin, kijan pou travay tout bagay. Mete disiplin nan lavi nou. Kenbe, kenbe diyite nou, kenbe lekòl nou, kontinye vanse, pa lage sa. Mèsi. Vwala, se te Anie Alerte avèk nou jodi an. yon plezi pou n te genyen w. E bon siksè pou la suite, bien évidemment. N ap tann pwojè a, n ap tann mizik la ak tout videyo a. Epi mwen menm, Glorieuse Stéphanie Nelson ki ap di w babay. N ap.